Se pa mèt Daval sèlman. Tout jij mouri, komisè gouvènman mouri, isye mouri, grefye mouri. E nou tout. E ou te dwe di polisye, ou te dwe di polisye yo tou. Jovenel tout pale m pale avè l pou l retire nou isi a pou chimè pa manje nou, li di e la a pou nou rete. Renald Luberice, sekretè jeneral nan palè, k ap pase bagay la an derizyon an. Tèlman yo kontan, yo bwè chanpay. Men si l k ap di w l ap pase bagay la an derizyon, kòmsi l ta di w Joe Nancy Rock di la, se kòmsi se yon tas kafe ki sot tonbe, ki mouye yon nap. Ou deja wè c'est une affaire planifiée, bien concoctée, bien marinée. E nou menm, jan m sot mande asanble a la, nou pral ba yo yon repons. Qui mange de l'avocat en crève? Nou pral di yo, nou pral kanpe, nou p ap travay menm, nou bloke lajistis. Lajistis bloke! Lè lajistis bloke nan peyi a, peyi a pa egziste ankò. Jiskaske Jojo ale. Alò m pa vle Jojo ale. E pa sa m t ap di. Jiskaske yo mare l. Paske li di se li k apre Dye. Si w apre Dye, tout vye bagay ki fèt sou kont ou, tout bon bagay sou kont ou tou. Se apre Dye l ye. Gade, m ap di Jovenel, koute. Li di sa apre Dye. Bon, lè m te fin di se li ki chèf chimè yo, anbasadè amerikèn reponn li di wi se vre. Li di arete, arete Babekyou. Li wè l poko fè l. Bon, y ap pran n pou li. Si misye fè bagay ki bon tou, m ap di l. Men misye rive twò lwen. Nan ki peyi ou konn tande y ap asasinen batonye? Nan ki, mwen menm, gade bon, mwen menm m etidye syans politik, an verite Dye, se premye fwa m wè yon bagay konsa. Bon, menm nan rèv m pa kwè m t ap janm wè yon bagay konsa. Kòman pou nou, si nou aksepte sa, nou sese d'être un peuple. Se pansè Petro Caribe a yo pa vle fè, l ap fèt nan dengonn yo, l ap fèt.